M jis prefere ou pran gigit ou sou kote epi welcome back cheri. Ou prefere bare nèg ou a manman l oubyen a manman w? E ba. Ou vle m bay non pou ou? Oh banm oh oh e kesyon pa. Oubyen ekri mennaj ou pou w di l pandan w bo son an la ou jwenn yon moun ou pi renmen w ap kite l. Kote lameri? Sa lameri di nan sa? Nèg mwen bat mwen ak gran kò mari m bat mwen. Fò w bay non. Oh! 1 milyon dola oubyen yon minit avèk Jezi. Oh! Se kè m Letènèl bezwen. Amen! Hello guys, kòman nou? Attends, j'étais pas prête. Oh. Hey guys, kòman nou ye? Byenvini sou Just Lovely, kote n ap jwenn bon vibe, bèl bagay ansanm avèk enèji pozitif. So si se jan de konteni sa yo ki enterese w, pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan, fè sa depi kounya, ok? Epi bay videyo a yon like paske m gentan konnen ke w ap renmen l. Si w pa t ap renmen l, ou pa t ap klike sou li. Gon bagay ki enterese w, ok? Ki fè w klike sou li. Jodi an m pote yon ti challenge pou nou, ok? M ap pale epi m gen guest sa fè m pa janm entwodui guest lan non. Guest lan la l ap fè sign language. Donk, m ap kite guest lan entwodui tèt li. An kreyòl? An kreyòl, wi, wi. Bonjou tout moun, mwen. Bonjou tout moun, mwen se Lady Ruth sou tout rezo e m se ti sè Just Lovely. Wi. E m soti Paris. Wi, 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 wi. Mwen an vacation. Vwala. Gen ti sè m ki la ansanm avèk mwen, ok, straight out of Paris, li sot Paris, ki vin fè yon ti vakans avèk nou. So, n ap tou pwofite fè kèk bèl ti videyo pou nou. Content creator. Anyways, videyo jodi an se yon sa w t ap pito challenge. So, nou chak genyen, m kwè, 8 kesyon, right? Nou chak genyen 8 kesyon ke nou pral poze. Nou menm tou, nou ka jwe l ansanm avèk nou nan kòmantè lan, ok, tou reponn kesyon yo as we go. But, gon ti twist nan bagay la ke l pa t konnen. Oh! Ok! Ou oblije reponn kesyon yo, se pa sa w ap pran ti shot. Ji zoranj, ok? Si w pa vle reponn kesyon an, guys, w ap pran shot, w ap pran shot zoranj si, ok? So you have to answer the question. Sa pa ekri nan kontra a, non? Bon, bref, m pa konnen. Ok, let's get it. M ap reponn. Eben, ok. Tèt frèt. Sa vle di nou tande, li di l ap reponn tout kesyon yo. Tèt frèt. Ok. So, kesyon nimewo 1. Chè, ban m kòmanse yon ti jan slow avèk kesyon yo pou kesyon nimewo 1. Èske w t ap pito envizib, èske w t ap pito envizib oubyen klèvwayant? M t ap pito envizib. Konsa m ap mache, m ap mache, m ap konn, menm si w ap pale sou mwen, m ap konnen paske m ap nan pyès lan. M pral, tout kote m pral, anglè, kreyòl la kroke nan gòj mwen. M strese! M strese! Paske lè m envizib la, m ka ale tout kote. Si w ap pale sou mwen la, m ap konnen. So m prefere èt envizib, m ap tout kote an menm tan. E ou p ap janm wè m, ou p ap janm konnen m te la. Ok. E ou menm? M t ap pito envizib lan tou. But clairvoyant lan, sometimes, like, ou ka wè tout bagay, ou ka menm wè un peu dans le futur, ou ka li panse moun. But, pito m pa li panse moun, paske m panse m t ap rayi twòp moun. Se sa. Yeah, yeah. Let's not. Sa w pi pito? Mare nèg ou ak yon nèg oubyen ak bestie w? Oh! A best, no, I don't, shit, no! You know, ou konn sa k pa bon. No, the thing is, no, m pa vle youn, m ap bwè zoranj si. 'Cause best friend mwen se yon gason. Oh! Eben, si w gen yon best friend tifi, oubyen ak sè w? I mean, either way, si se yon moun ki pwòch avè m konsa, it's over. So, m t ap pito bare l avèk. On nonm? No, but then kounya m rayi ni sè m ni nèg mwen. Oh my God. Why? Ebyen, w ap rete a zoranj si. M pa vle youn. M ap bwè zoranj si. W ap bwè? Damn. M t ap chwazi, pou mwen, li te mèt al a nèg la. E ou menm, sa w t ap jwe? Sa w t ap. Nèg la? Are you freaking kidding me? No! Ou vle. M konnen li t ap pase m nan kaka m. Non, men an menm tan, sa pral, imajine w, so kounya, imajine w depi kilè, depi kilè moun sa ka pran sou w la. Ah, ou pa ta believe that? I'm so sorry, but Non, kesyon sa rèd. Menm mwen menm m ekri la, m pa gen repons non. Ak sè w. Non, sè w se yon doub trayizon li ye. Yeah. Li, sè w lan trayi w, epi nèg ou trayi w. Alò ke si ou jis jwenn li a yon nèg, se ke li renmen de kote a, li pa t vle di w. Yeah, but then kè m brize. Epi e pa sa sèlman, kòmsi tout sa m t ap fè avèk ou yo, kòmsi tout sa m t ap fè avèk ou yo. Avèk ou yo. Nah, bro, ban m bwè. I'm not doing that. Shot, shot, shot. Mwen menm ankò ki vin ansanm avèk afè m, epi gade kiyès ankò. Yo, no. Ok, sa bon. Sa bon. Frenk. Non. Epi lè w ap netwaye vyann nan, epi si w mete. Ok, mèsi. Mèsi piblik. Mèsi piblik. Ou pa nan videyo a, pa fè sa. Mèsi piblik. Pa fè sa. Pa vin pase moun lòd, pa fè sa. Mèsi piblik. Oh! It's not that bad. Yeah, literally ti moso l gen ti gou ji zoranj. E ji zoranj oubyen zoranj? Honest, it's not that bad. Èske w ta pito dekouvri ke mari w gen 5 an l ap twonpe w oubyen li fè masisi pou one night as a one night stand, tankou yon experience? Like he was drunk out with the boys, shit happened. Men li pa masisi. Li pa masisi. Yep, yep. Repons m bay bay la, y ap panse m renmen lè nèg mwen masisi. Gèt baz. Men m prefere ke l fè bagay on. So ou pito nèg ou fè bagay avèk on gason ke on fi? Men se te yn fwa, se yon sèl fwa. Ok. Epi se te li drunk. Alò ke pandan l ap twonpe pandan 5 an la, li gen pitit, li gen madanm andeyò, li konsyan, li vle fè l. 5 an se bokou wi. M jis prefere ou pran sou kote pandan yon night konsa. Epi welcome back chéri. Ok. Piblik la bouyan wi. Guys, m ta renmen nou reponn pati sa. Nan kòmantè. Nan kòmantè la, please, please, ok? Menm si nou pa reponn tout lòt yo, pati sa, please. Kesyon sa li. Reponn li nan kòmantè la mwen, tanpri silvouplè. Mèsi. Ok. Kisa ou pi pito? Ou pov, men ou nan yon bèl relasyon ak yon nèg, li trete w two byen, men ou pa gen kòb, nou pa gen kòb. Ou alò ou gen. B. Ou alò ou gen lajan, ou rich, epi ou pa janm trouve mennaj. Ou pa janm trouve mennaj. Ah, sorry. M panse ou ta pral di m ke m avèk yon nèg ki rich, but li pa, Oh non. like, li pa gen tan pou mwen or something. E swa ou pov, nèg la pov, men li byen trete w la, li byen trete w menm. Ou alò, ou gen anpil kòb, ou rich, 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 men ou pa janm trouve lanmou. There's no way. M rich, rich, rich. I can literally buy a like, m pa achte yon mennaj, what do you mean? Men e pa vrè lanmou. Li menm, li vin, li vin, Yeah, but l ap ban m vrè. N ap mute, n ap mute pati sa, but l ap ban m vrè, you know? Wi. Men ou still, li still pa ba w love. Yeah, but m panse kòmsi nan tan lontan, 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 tankou lè granmoun yo te konn ap di ke, oh, bwat lèt te vann 25 santim, bon, yo te konn, you know, yo te konn achte yon kay pou 1000 dola. M panse nan tan sa, petèt lanmou an te konn ti jan plis bagay, you know, but kounya la, kote ke w gen bil chak mwa, I'm so sorry, but lanmou a on ti jan. Ban m lajan toujou, epi apre sa m a jwenn lanmou an, si l ap vini. Ok, donk ou prefere gen lajan epi ou pa gen nèg pou tout vi? Yeah, yeah. I do. Cause m konnen m ap jwenn, epi si m pa jwenn, chaje lòt opsyon. Ok, sa w pi pito, yon milyon dola oubyen yon minit avèk Jezi? Oh! Oh! Réponds à la question posée. Ban m ji sitwon an, silvouplè. So sa vle di pa ou pran kòb, w ap Manu, m pa ka di Manu, tèlman m sezi, shit. Manu, w ap pran kòb la? M di ji zoranj, m di. M pa di kòb. Non, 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 non. W ap pran shot vinèg. Sa pa ladann. Si w pa reponn, si w pa vle pran youn, w ap pran shot vinèg. Non, je te jure, paske sa c'est rien. C'est rien, c'est du jus d'orange. Ouais, ouais, c'est rien. Donc tu vas pas répondre à la question, ou pa reponn kesyon an. Si m pa konprann sa Jezi di m pandan yn minit lan la. E de chantè pale. M tou pèdi kòb la. Kòman si w pa konprann sa Jezi di? Lè li labib, li pa dirèk, li nan parabòl. Si Jezi ap pale an parabòl pou mwen. konprann anyen non. Epi m bay tout kòb la. Wouyy! M ap plenyen. Imajine w, Jezi parèt li di w konsa, Jan 14 vèsè 2. Epi aprè, ou rakoche boup, ou pran kòb la epi w ap chache Jan 14 vèsè 2. On minit lan pase, w ap chache sa Jan 14 vèsè 2 di toujou. Epi pòch ou gen tou. Oh my God. Kisa w t ap reponn ou menm? Oh! M panse menm Jezi t ap vle pran kòb la pou m ka fè byen avè l. Ah! Ou fè, ou koken! Jezi pa mande w fè byen non. Ah, se sa l poze. Ki lòt rezon pou Jezi ta lage valè kòb sa nan men m? Oh my God, that was so funny. Ok. Ok, à mon tour. Mwen m kach. Kisa w ta pi pito antre retounen a ex ou oubyen nan chak paycheck ou gen ou bay yon moun 50 pousan pandan 10 ane? Swa w retounen a ex ou, swa pandan 10 ans tout paycheck ou 50 pousan ou bay yon enkoni konsa. On enkoni? Yes. Pa fòseman yon moun ki nan bezwen, gen dwa yon moun ki gen kòb ou jis jete kòb la. It's okay. M ap ba li, it's okay. W ap retounen a ex ou? No. Tèlman ex ou. Cause m ka pèdi plis ke sa. I promise you, like, no. M pito, nah, m ap pèdi plis ke sa. Fuck that. M ap fè byen ansanm avèk kòb la. It's okay. Bondye ap ban m plis along the way. Mwen m t ap retounen a ex mwen papa. Oh! Ban m kòb mwen cash. Pandan atan mwen renmen kòb. 100 pousan cash. 100 pousan cash mwen. Ban m kòb ou. Ban m kòb mwen. Ban m tout paycheck mwen. M ap travay pou m ap separe paycheck mwen ansanm avèk yon moun. Yon enkoni. But sa e byen ou fè. Ex la mèt. Ou pa konn bay SDF yo kòb nan lari? Men pa 50 pousan paycheck mwen. Ex mwen, ou mèt vin chita. Ou gen gwo 50 pousan k rete. Ex li, pa tann. No. Vin chita isi a. No. Baby. Pa okipe l. Si w t ap vann yon fanmi pou 100 000 dola, kiyès li t ap ye? Ou sipoze bay non l oubyen drink. Yon family member. Moun nan bezwen lè m tounen Paris pou yo koke gòj mwen. Oh, so moun sa e Paris li ye? Oh! Non! Kwa non? M pa di anyen non. Ou t ap vann li? Ki? Non. Èske w gade video? Non mwen serye serye hein. Yo di w konsa ke fòk ou vann, w ap vann ou pap ka wè moun sa ankò. Like, ou pa konn sa yo pral fè avè l, petèt yo pap abize l or something, but ou pap janm wè moun sa ankò. E la di oh, m pa prale. On moun nan fanmi m. Mhm, nan fanmi w fò w ba l non, bay non l. Oh! Fò oh! Dieu, gen dlo la. Tale non. Bay. Ou anmègdan twòp. Bay. Men pase kòm tou dousman. Mwen menm, si m t ap vann yon moun, yon moun nan fanmi m, tonton. Oh! Men poukwa eux la? An fèt, tonton ki te bon. Shit. Non ti gason l pral gade. Oh shit. Non, parenn ou e pa. Oh. Poukisa? Ben paske n ap mute pati sa. Te kwè. A mon tour? Mhm. Ok. Ou prefere bare nèg ou? Oh. Ou prefere bare nèg ou a manman l oubyen a manman w? Oh! Kanpe la, kanpe la. Oh my God! Ki lòt kesyon sa? A manman w oubyen a manman l? M ta pito bwè tout boutèy ji zoranj la, se sa m ta pito fè. Kisa w pito? M pito bwè tout boutèy ji zoranj lan. Men wi, kòmanse bwè non. Ou menm menm ou pa nan video m ap flanke w frap la. Bon ti, on ti ji, bon, bon ti A manman l, anyways, like regardless a manman l. A manman l. That's easy. E manman l li ye. Kite manman l. But still, it's like that. Woy. Wi, e manman l li ye. Ou te koupe lòt pati yo, koupe pati sa. A manman l. I feel like, si a manman m, then it's like, Okay, that's some traitor shit. That's some weird shit. But I'm a mo. W ap fè m panse like mental la pa la, like, yes, yes. Like, That's true, that's true, that's true. M ap kite pati sa, m ap kite. Tout tan ou t ap like, T ap gade manman w. Damn. Ew. Yo. Li ap kouche ak manman l, epi l ap kouche avè w. Like, that's Yeah, but at the same time, manman m, sa se yon lòt, like, double betrayal. Like, kounya, like, my manman pa menm ka konte sou, like, our relationship is done. Wi, men, No. Okay, yeah, I mean, yeah, paske ou pèdi yon weird. Ou ta pito mouri nan dlo oubyen nan dife? Mouri boule oubyen mouri nwaye? Mouri nwaye. M ta prefere mouri nwaye. Mouri nwaye? W ap imajine dife a k ap boule po w, tout chè w, l ap boule tout anndan w. Yeah. M prefere bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, mouri o Yeah. It's okay. Ou konnen, that's mad weird. M konn Google, wi, konbyen tan l pran pou fully boule, like, pou mouri boule, epi konbyen tan pou li pran pou bouri. Ah! Pou mouri nwaye. Pou mouri nwaye. Nou konprann sa m t ap eseye di. 'Cause it's like, ou ka imajine, ou, m panse moun sa depi l just wè dife a kòmsi l tou fè yon heart attack, li mouri. Oh, it's your turn. Ki kesyon? Oh, e last question mwen? Dènye kesyon. Yeah, 'cause m gen dènye kesyon tou. Ok. So guys, so sa e dènye kesyon nou, ok? So dènye kesyon, apre sa, we done. Ou prefere ke mennaj ou a bat ou byen bat nan kay la, men pyès moun pa okouran, pyès moun, manman w, papa w, pèsòn. Oubyen, ke mennaj ou pa bat ou, epi tout moun panse, lè ou rive lakay la, baton. Oh, tout moun mèt panse. It's okay. Ou pa prefere ke l bat ou e pèsòn pa konnen? Ou prefere ke... Non, 'cause, si gon bagay m reyalize, like, moun ap toujou panse yon bagay. Like, people will think what they wanna think. Like, m panse pou yon moun panse, though, ke moun nan abize oubyen li leve men sou ou, fòk li ta wè ke li konn yon ti jan agresif avè w an piblik. But people are gonna think, like, what they wanna think. Like, gen moun k ap panse nèg w ap twonpe w oubyen fanm w ap twonpe w, so, se pa le ka. Donk, I don't know. M panse sa, tan pou l ap fè l vre, 'cause no. M vrèman, vrèman kont abi fizik, vyolans, non. Non. Sa w t ap pito? Dezyèm nan, m ta pito ou pa bat mwen, tout moun panse ou bat mwen. Nan tou le ka, se pa vre. Men, moun yo ap di, wi, li bat ou epi ou rete avè l, nan, nan, nan. It's okay. M rete a nèg mwen, m ap pran baton. E baton m ye. Bat mwen cheri. E baton m ye. Peze kou m, baton m. Nèg mwen bat mwen, ak ankò mari m bat mwen. Epi kwa? Pran baton nan men mari m. Fò m ta ap eseye fè l bwè yon bagay. Oh oh, rapid, so go. Rapid, paske ou pa gen storage. Non, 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 j'ai effacé assez. Ou wè, l ap eseye jwenn yon kesyon pou l ka fè m bwè, paske li gentan bwè, e li Yeah, li poko janm pran bagay la, non. W ap reponn kesyon yo. Ok. Èske w ta pito bay non mennaj ou kounya la nan videyo sa, oubyen ekri mennaj ou pou di l? E pa kesyon se nan tèt ou l sòti. Ah ah! Rete! Mwen se mwen k ap fè kesyon. Rete! Oubyen ekri mennaj ou pou di l pandan w bo son an la ou jwenn yon moun ou pi renmen w ap kite l. M pa gen mennaj. Ah ah! Kote lameri? Sa lameri di nan sa? M pa gen mennaj. Lady Ruth, m ap repoze yon kesyon ankò. Èske w t ap pito? M pa gen mennaj. Èske w t ap pito bay non mennaj ou nan videyo sa la oubyen ekri mennaj ou pou di l konsa ke? Hein? Ex mennaj mwen. Non. Men m pa gen mennaj. Ok, èske w pito bay non ex ou nan videyo sa oubyen bay non mennaj ou kounye a nan videyo sa? Can I get a shot, please? Ou menm, ou menm. Ou mechan anpil. M konn. Epi, hein? Ou vle m bay non pou ou? Oh, banm, oh, oh, e kesyon pa m. Ban m drink pa m. Ou ka jis. Ban m drink la, papa. Wi, non, lè ou menm. So sa vle di li bwè tout? So ou pa bay non, non vye frè m nan. Ey! Kote w pral la? Antouka, antouka li rele. M ap retire sa. Salam alaikum. Hey, atansyon, please, pou ta va nwa. Bon, ba, m pa konn sa m di a, mèsi. la li kont. Pou yo Arabik yo vin dèyè w la. Ou mechan anpil wi. Ou fè eksprè ou kenbe yon dènye kesyon byen sale pou m ka bwè. Non, paske m wè tout sa m di w ou kanpe tòf. Fò m wè jis ki kote tòf la ap rive. Men nou rive wi. Nou rive nan pwent tòf la kounye a, m byen kontan. Anyways guys, m espere ke nou te enjoy ti video sa. Did you have fun? Ou te renmen? Yes. Yes, me too. Kesyon te You know? Yeah. M te have fun. Ti video sa te vrèman fun pou m te filme. So, m espere n ap fè ti challenge konsa ankò. But, m espere ke w te enjoy video sa. Si w te enjoy li, pa bliye ba l yon like, byen ke m panse ou fè sa deja. You better gentan fè l deja. Paske w te fè sa depi nan kòmansman. Anyways, bay video a yon like, fè m konnen nan kòmantè lan ki jan de video, ki jan de konteni, si jan de video sa yo enterese w tou. Pa bliye pou reponn kesyon yo tou, jwe jwèt la ansanm avèk nou, ok? Abòne ansanm avèk chèn nan epi klike nan klòch lan ki sou kote an, ok? Pou YouTube ka toujou fè w konnen chak lè m poste yon nouvo video pou w pa an reta, pou se pa nan 2, 3 semèn pou w wè video an, ok? Donk, mèsi, mèsi ankò. Thank you Lady Ruth. De rien. Paske w te pase sou chèn Just Lovely jodi an. Avèk plezi. Epi n ap retounen yon lòt fwa ankò avèk yon bèl video pou nou. Bye guys. Bye. Ok. M still sou kesyon Jezi yo. Guys. Guys, m pral poze kesyon Jezi a. Kesyon Jezi a, m pral poze bèlmè m li, ok? M pral poze manman m li paske li se yon kretyen, ok? Straight, straight, straight kretyen. So, m panse kesyon sa pa ta menm sipoze gen reflechi ladan l. But ann al gade pou n wè, ok? Ti manmi, m gen yon kesyon pou ou wi. Ou prè? Ok. 1 milyon dola US avèk Jezi, 1 minit a Jezi. Kòman? 1 milyon, y ap ba w 1 milyon dola, y ap fè w kado 1 milyon. Tankou yon legliz, yon charitab fè w kado 1 milyon dola cash. Oubyen 1 minit a Jezi. On sèl grenn minit la wi. Jezi, Jezi, Jezi. Ok. E si l pale an parabòl? Li pa gen, non. Jezi, Jezi, jiska lamò. Hein? Jiska lamò, Jezi. Ok. Pa gen pwoblèm non. Yes. E si sa l di w lan ou pa konprann li? Wi. Sa l di w lan ou pa E si l di w yon bagay ou pa konprann? Ou kwè ladan. E si w chita bò kote l, li pa pale avè w, ou pa ka pale avè l tou, anyen, ou jis chita. Ou jis yon minit nou youn chita ap gad lòt. Se kè m Letènèl bezwen. Amen! Amen! Guys, nou tande repons la, tande, nou tande repons la. Tande repons kretyen m nan. Antouka, like I said, m espere nou te enjoy ti video a. Wè m kite yon ti, yon sipriz nan fen video an pou nou. But yeah, n ap pran ankò nan yon lòt video, guys. Bye!